Ak Kay Blada, n ap kenbe lari a pwòp. Sante w se priyorite nou pandan n ap fè jefò pou nou kenbe anviwònman an pwòp. Boule fatra se nwi lasante, se sa k fè n sèvi avèk poubèl. Dechè kwizin nan twou n ap mete, pou nou gen yon Ayiti ki pi bèl. Kay Blada jere fatra plastik, epi li mete kòb nan pòch nou. Ak Kay Blada ansanm nou va chante, aba kansè, viv lasante. Jounen jodi a, moun pa ale nan mache ak panye ankò. Yo pito achte nan sachè an plastik epi itilize ti bidon pou mete pwodui yo. Sa parèt klè, menm machann k ap vann nan pa menm konn ki kote resipyan sa yo soti, èske se nan kanal, nan yon lopital epi lòt kote ankò. Sispann al achte maladi pote lakay nou paske Kay Blada ap ankouraje nou nan mouvman resiklaj ke l ap mennen depi plizyè lane. Tout moun k ap sanble dechè plastik pou mennen yo Kay Blada, mèsi anpil, ou se yon ewo. Nou pa dwe nan boule dechè plastik ankò. Pa lage yo nan kanal epi sispann jete yo bò rivyè. Se sanble yo, separe tout dechè yo, mete tout sa ki ka dekonpoze yon kote pou fè fimye pou jaden. Pote tout dechè plastik yo Kay Blada pou yo fè resiklaj. Ou menm lè ou prale nan mache, pote yon panye, yon valiz oubyen yon veso pou w ka mete sa w pral achte a. Lè w fè sa, l ap bon pou ou pèsonèlman epi w ap ede anviwònman nou an rete pwòp. Kay Blada la avè w. Depi ou gen dechè plastik, rele Kay Blada Resiklaj nan 46 57.